Patnè a plim nan! Michel Production yon devwa yon obligasyon pou nou kore tout jèn ki ap fè yon bagay ki pozitif anndan Repiblik Dominikèn. Pa bliye ke nou se yon kominote ki ap viv nan tè isi e ke nou anpil. Donk nou te gen Quick la ki te pale nou de team li, de gwoup li, ki se team pa nou, si m pa twonpe m. E nou gen avè nou 2 kanmarad ki fè pati de team nan. Donk se t ap yon dezòd pou Michel Production pou n pa t ap fon ti pale, fon ti koze sou lavi avèk team Quick la ki se yon atis ki ap pèfòme nan tandans mizikal rap an Repiblik Dominikèn. Donk nou gen 2 kanmarad avèk nou sou plato a. Donk nou pral fon ti koze avèk yo sou lavi e rezon ki fè yo Repiblik Dominikèn. Donk m ap pase a dwat mwen avan. E mon frè kòman w ye? Trè byen. E sa se premye zanmi ki fè pati de team pa nou ki ap kolabore avèk Quick la. E nou gen lòt kanmarad la, mon frè kòman ou ye? Trè byen. Nèg yo saj, nèg yo poze. Men nou te pale avèk Quick la semèn dènyè, nou te pale de team li. Donk se yon plezi pou nou jounen jodi a pou Michel Production rantre lakay nou e toujou nan menm team nan. E di mwen non mesye, nou soti Ayiti. E kisa ki te ba nou anvi, ki te pouse nou fè kolaborasyon sa, pouse nou e pou nou fè yon team, pou nou fè mizik, pou nou bay popilasyon an plezi, pou nou netwaye tenpan yo. E m ap pran adwat mwen, apre kesyon an valab pou nou tou lè 2, e apre repons li, ou kapab reponn. Trè byen. Nou te kòmanse kòmsi nou pa sot menm kote an pou nou ak gwoup la. Mwen se nèg Senmak, gwoup la se nèg Okay, jis nou vin ateri Sendomeng pa rapò avèk fini etid mwen, m antre isi epi konsa konsa nou vin kwaze epi m wè misye gen kòmsi misye gen anpil anvi nan mizik epi m wè misye renmen sa l ap fè a tou. Epi m jis patnè misye, m toujou ap konseye l bagay sa yo kòmsi montre nèg la kòmsi lè l fè yon depi misye ekri yon bagay li montre m epi l di men sa l pral fè bagay sa yo epi m di gade li te fè sa l t ap pi bon bagay epi m toujou ap ankouraje nèg la donk pou l pa fè Pou l pa fèb nan sa l ap fè a. Epi konsa, epi n ap avanse, n ap avanse, epi jodi a la, misye ka rive la, epi tout moun vin ap sipòte misye, madanm li, fanmi misye, tout moun renmen de sa misye ap fè. Epi jiska mentnan misye ap bouje. Trè byen. Tout moun renmen sa Quick la ap fè. E wi zanmi, se menm kesyon yo. E kisa ki pouse nou fè kolaborasyon sa? Bon, fizikman, e jis pandan ke m antre Repiblik Dominikèn, epi m te gen 3 patnè ki te vin e nou te gen alyans sou nou, epi nou chita, nou di konsa, e kòm m wè nan AEDF pa gen rap kreyòl, nou ka jis mete yon ti plezi pou tout moun, pou tout moun ka jwenn anbyans, kòmsi te mèt se chak samdi, dimanch, epi konsa, konsa nou menm, nou vin met tèt ansanm epi nou arive gen yon gwoup e Repiblik Dominikèn epi gwoup la nou pran epi a nou menm epi nou gen gwoup la. Trè byen, kèlkeswa kote ou ta ye nan Repiblik Dominikèn, gen plezi zòrèy, gen mizi zòrèy, Quick la, team li. Donk nou kapab jwenn avè yo pou nenpòt ki pwogram, nenpòt ki aktivite. Men se t ap yon dezòd si n ta pase sou plato a e pou n pa ta prezante nou nòmalman, e se kiyès nou ye. Donk nou gen zanmi an ki deja di li nan staff lan, e li nan staff Quick la, sètadi li kòm yon konseye. Donk anvan li ta di nou non li oubyen non atis li, e kisa ki pouse li patisipe nan aktivite mizikal yo. Donk m ta renmen ke li di nou e ki bò li konte rive avèk staff Quick la. Anvan l ap pase pa non li, paske kesyon an gen plizyè volè, l ap pase pou l di non li, e prenon li, non atis li, e ki bò l konte rive avèk Quick la, oubyen gwoup, oubyen team Quick la antanke atis. A prenon, fò e pa non mwen toujou renmen bay, non fòkè. Men m ap di l kanmenm paske non se Signacè François epi Prenon an Clinton. Konprann? Epi m jis koni sou non sa, Lil Djo Chéri, sou tout rezo sosyo nèt. Lil Djo Chéri. Bon, pou afè kòmsi fè m vin nan staff la, fè m patisipe. E jis nou vin kwaze isi, epi nou alèz, pa rapò jan n alèz, epi m wè nèg la deja nan mouvman, e m te konn kore l deja lè m te Ayiti, epi m te vin bay vag. Pandan m vin isi, m wè nèg yo renmen sa y ap fè a, epi m jis sipòte yo jan m kapab. Konprann? François Clinton, Lil Dude la, pa sa? Lil Dude Chéri. Lil Dude Chéri, sètadi, e se sou non sa yo kapab rekonèt li. Donk, li kontinye kore Kwek la, malgre se yon kolaborasyon ki te kòmanse depi Ayiti. Donk, k ap kontinye an Repiblik vwazin. Se enteresan, se trè byen pou n sere koud nou lòske nou p ap viv nan peyi nou. M prale agoch mwen kounya, ou prale, se toujou menm kesyon an. E non ou, e kisa k fè ou, èske ou se yon atis, e non atis ou, si wi, e kisa k fè ke ou kolabore ak Kwek la, e pou jis ki bò ou konte kenbe ak Kwek la? Bon, non pa m se Rollin, siyati m se Pierre Rollin. Pierre Rollin. Pierre Rollin. Rollin. Yeah. Sa vle di, non atis mwen se Roland Dieu, paske ou di Roland Dieu, lè w moun Repiblik Dominikèn, li poko tande non sa, li konnen fenk li rantre Repiblik Dominikèn oubyen li fenk ap gade sou YouTube. Ou konprann mwen? Trè byen. Roland Angelo, se sou non sa yo dwe konnen atis la. Men ban m di nou, èske anndan team pa nou, ki ansanm avèk Kwek la, èske nou gon manadjè oubyen m pa konnen, se kijan sa fèt lòske nou ta genyen pou n jwe yon pwogram? M ap pran adwat mwen epi pou m pran agoch mwen. Bon, avredi, nèg yo pa. Nou pa vrèman gon manadjè. Nou jis kòmsi kole tèt nou, lè n ka fè yon bagay epi nou jis jere sa ansanm. Ou konnen bagay yo, e len aprè lòt yo fèt. Sa ka rive pwochènman, jan nèg yo ap bouje, konsa gen dwa yon gran tèt, gen dwa je l, gen dwa fikse sou nèg yo, l wè gen avni, epi l ka pote kolabore, men pòt nou ouvè pou tout moun, ou konprann? Pòt nou ouvè pou tout moun, pou tout moun ki anvi wè sa nèg yo ap fè a, de yo renmen l, yo vle sponsorize nèg yo, epi nou pa gen pwoblèm, nou menm, pòt nou ouvè pou tout moun. Ok, nou ouvè pou nou fè biznis. Nou prale agoch pou menm kesyon an, malgre nou pral fini tousuit. Ya de menm sa Lil Did di a, ou konprann non. Se jis nou pa gen manadjè. Sa vle di yon moun kòmsi pou nou dèfwa pou nou te fè yon mizik antre nou menm avè kolòn pa nou k ap ansanm avè nou. Men fizikman m te ka di w si gen manadjè se manadjè tèt nou, ou konprann sa m di w la non. Sa vle di men se kòmsi ou pa chèche sponsò w pap jwenn li. Ayisyen kòmsi toutan Ayisyen lè ke ou fin fè sa w ap fè a, e lè sa l ba w ankourajman. Ok, se lè manje a fin kwit. Yeah, pou Repiblik Dominikèn. Men toutan ke w ap met men nan pat la, w pap janm pa met men nan pat la avè w, bro, ou konn sa m di w la. Ok. Roland Angelo, Lil Dread Chéri, nou pral fini. Donk, men, ban m poze nou kesyon sa a. E si yon moun ta deside vin manadjment gwoup nou, èske nou ouvè pou n fè biznis? Oubyen nou fèmen sou nou menm, nou still ap kontinye jan nou ye a? E si wi, se kòman pou moun nan kontakte nou? Donk sa pral depan de pèsonalite moun nan, kijan moun nan fonksyone, paske nou bezwen èd vre, men si moun nan pa ka fonksyone, nou pap kolabore a nenpòt moun. Nou pa ka kolabore avè l. Donk ba yo kijan l ye, se jan m di w la, se pèsonalite moun nan, èske sa ap ka mache? Ki avni nou nan sa moun nan pwopoze nou? Donk depi tout bagay mache, epi tout lòt prensip respekte, epi n ap avanse a moun nan. Enteresan. Sa vle di, si ou se yon moun ki negatif, ou deja wè ke ou pap ka kolabore avèk Kwek la ansanm ak team li. Deja, paske depi ou negatif la, vle di nou pap fè wout la avè w. Se konsa li ye. Trè byen, se osi senp ke sa. M ap ba nou anpil love tou, paske nou menm, e pa tout moun kòmsi ki wè ak jèn. Fè pou nou menm nou fè sa n ap fè a kòmsi pou n chèche talan an. Paske gen moun, anpil moun ap te ka timid. Ou poko konprann. Nou menm nou chèche yon fason pou n rale jèn. E nèg la gen dwa gon bagay, moun ki pral gade sa la, pral wè yon pakèt ti jèn k ap di kèt, sa nèg yo ap fè a tou, si m pran, si m mete m sou sa m kapab tou, ou konprann? Donk nou anpil efò, m ba nou anpil respè de sa, paske anpil moun kòmsi vrèman vre, yo gen yon bagay nan tèt yo men yo pa ka jwenn, e kòmsi, m pa konn kijan m ta di, yo pa ka jwenn kòmsi pou yo ta eksplwate sa k nan tèt yo a. Men a lèd de nou menm, nou fè moun ap wè sa nou ka fè, sa n vle fè, donk anpil ankourajman, m ba nou anpil respè pou sa. Trè byen, Michel Production resevwa love la. E m kwè fanmi, zanmi Michel Production resevwa love la. Donk nou gen 2 kesyon pou n fini e ki ap menm jan, menm nan menm fòmil lan. Di mwen non, Lil Dread Chéri e Rolangelo, èske apa de mizik nou travay oubyen èske nou viv de mizik, paske n kapab konsidere nou se yon ansanm de jèn ki underground, èske nou travay oubyen nou viv sèlman de mizik? Bon, a vrè di, nou pa vrèman viv de mizik paske nou poko fè lajan nan mizik. Nou jis, se sa nou genyen, n ap eksplwate. Ay, nou poko antre vre. Konprann? Se lè n ap fè yon bagay, se len kore lòt, nou poko antre vre. Nou jis ap, tankou, pa rapò fanmi n genyen k ap sipòte nou, epi lè n jwenn travay, nou travay epi pou n pwolonje rèv nou. Sètadi ou menm fanmi, zanmi, e ki ap gade show sa, sètadi Great Life ak staff li, yo ouvè pou fè biznis. Ou menm ki konnen kisa k rele management, ou kapab vini e vin pwopoze w sèvis ou, donk y ap travay avè w, y ap fè biznis avè w. Donk nou vrèman pral fini, paske show a pa ka pi long ke jan l te ye. Men banm mande Lil Joe Cherry e Rolangelo, e kijan nou wè tèt nou nan 5 an ankò avèk Kwek la? Nan 5 an ankò, a lavni gen yon pakèt bagay ki ka rive. N ap travay epi pandan 5 an pou n pi wo nivo. Nou pa ka plase tèt nou kote nou vle ye. Nou jis ta renmen yon kote ki pi wo pou tout moun ta fyè de nou menm epi nou menm tou pou nou ta fyè de tèt nou. Tout moun dwe rantre dèyè mouvman an nan 5 an ankò. Wi Rolangelo, nan 5 an ankò, kijan w wè w antanke atis e kijan w wè w avèk Kwek la epi team nou? Nan 5 an ankò, depi n ap travay 5 an, sa vle di nan 5 an ankò, rap kreyòl la sipoze sou yon lòt vibe pou nou menm paske nou, ban m ba w, pou rap kreyòl la paske nou pran yon lòt fason. Ou konprann sa m di w la non? Sa vle di prèske chak jou n ap travay 5 an anplis. Trè byen. Ou konprann, pou nou ka pote bon rezilta, ou konprann sa m di w la non? Sètadi nan 5 an ankò, ou vle anpil moun ki twouve yo nan Repiblik la, yo dèyè RDF, rap dèyè fwontyè. Sa fè m anpil plezi. Donk, mèsi fanmi, zanmi Michel Production ki toujou swiv nou. Donk, n ap rewè ankò nan yon lòt show kote n ap gen de lòt envite, li kapab menm zanmi sa yo. Donk, pou yo pale plis de lavi, pou nou konnen plis de yo, kisa y ap regle an Repiblik Dominikèn, e apati de kilè yo la, e pou kilè yo la. Donk, mèsi fanmi, zanmi Michel Production, se mwen menm prezantatè pa w, l'infatigable Paul Luther Delma. See you à la prochaine. Next.